Nou sot pran òdonans lan la, men òdonans dwayen an nou pran li. Òdonans dwayen ki fikse odyans habeas corpus arab la pour ce lundi 19 février. Donc, nous allons plaider contradictoirement cette procédure extraordinaire d'habeas corpus en faveur du militant Myrtil Marcelin. Maintenant, en ce qui concerne Bab, Bab li menm, yo mete yon manda dèyè l. Bab n'est pas encore arrêté. Donc, il y a menace contre la liberté individuelle de Bab. Men sa k fè nou menm, outre l'habeas corpus que nous faisons pour Arab, nous faisons également un habeas corpus préventif oubyen yon aksyon an refere pou n mande anilasyon manda ki dèyè Bab la. Sa di se de aksyon distenk. M ta renmen ke moun yo konprann. Le cabinet Advocatus, le CADO, Mèt Asnel, nous avons initié deux actions distinctes. Une action en habeas corpus parce que Arab est arrêté, une action en référé pour demander l'annulation du mandat parce que il y a menace contre la liberté individuelle de Bab.